Pa bliye pran telefòn ou, abòne epi like, pataje. Jodi a nou vin traze yon enfòmasyon pou ou, ki nou vin pale w konbyen yon telefòn iPhone vann e Meksik, konbyen yon iPhone vann, paske telefòn iPhone nan, nou pral esplike w konbyen yon telefòn iPhone vann Mexico. Ann ale tout moun. Nan peyi Meksik, rive nan peyi Meksik, telefòn iPhone barat. Telefòn iPhone pa vann chè ditou. E telefòn iPhone nan, sa depann de modèl lan, jisteman, ou ka achte l nan yon ti kras pri. Si w gen yon zanmi w, fanmi w k ap viv nan peyi Meksik, ou ka rele yo pi achte yon telefòn iPhone ou bezwen fonksyone avè l la nòmalman pou ou. E just nan peyi Meksik, telefòn iPhone, pa bliye, toujou di sa se like, abòne, epi pataje. Lè sa n ap ankouraje travay la, m ap pote tout enfòmasyon yo. Aktive ti klòch notifikasyon an, ou ka jwenn tout videyo yo. Ann ale. Yon telefòn iPhone nan peyi Meksik, 7 plis, li vann anviwon de 3000 a 4000 peso. Yon telefòn Samsung, li vann anviwon de 2000 a 3000 peso ki egal a 100 dola. Jis telefòn nan, nou fè diferans ant telefòn Samsung ak telefòn iPhone nan. iPhone nan tout moun konnen, se yo ta renmen gen mak telefòn sa. Pou achte yon telefòn sa, iPhone nan, ou p ap bezwen anpil kòb, w ap bezwen yon ti kras kòb. Apalan de teknoloji, iPhone nan gen yon sistèm ki vrèman moun pa ka pirate, e se yon telefòn tou, si l pèdi, moun ki jwenn li an p ap ka fè anyen ladan l, paske sistèm iPhone nan, li byen an sekirite, paske se yon sistèm ki byen disponib, ki byen metrize. Yon iPhone 13 Pro Max, li vann 800 a 900 dola. iPhone 13 Pro Max, li vann de 800 a 900 dola. Jis yon ti kras kòb, konnen iPhone nan se li menm k ap mennen nan moman.